Bon, sa ki tenten ti nonm nan fè anba menm? Oh. Anyen depi maten yo pa fè lakay la wi. M tèlman grangou la menm. M tèlman grangou, m gen 12 dola. M gen 12 dola nan pòch m la, m pa te vle depanse. Rezon m pa konn sa m ap jwenn demen si Dye vle menm. Kòm ou di Tati an m pa fè anyen menm. Ban m voye ay pran ti ji lòt bò a pou mwen ansanm avèk yon ti pen. Yon ti mizè blòdè. Ya men. Ou konn boutik ki anba? Ya. Yon ti ji pou mwen ansanm avèk yon ti pen. Dakò. Ou konn bout ou frè. Sa piti sa fè toujou mesye menn, pou janm grangou la. Piga se pen yo miche ap manje nan wout la non menn. Men pen yo wi patwon. Bon, sa w t ap fè toujou menn? Ah monchè, ou konnen lòt bò m ta achte moun yo t ap fè ah. M di w achte 25 goud pen, genlè se pou 10 goud w achte menn. 3 ye wi, 3 ye. Yo nan goud pou mwen. Anben, kòb la pou ou li te ye menn. Mesye. Depi kilè lòt nèg anba miche te banm yon ti ji menn. Paske se sèl li ki te ka achte ji. Sa bon. Sa bon. Se konsa bay yo nèg fò manje ak moun. Konprann? Se sa fè yo di konsa wè yon lè lè w pa gen se lè w ba moun w ap jwenn lòt. Wè se yon bèl bagay wi nèg lè w ap manje ak moun. Wè lè w manje ak moun anyen w pa janm fini nèg. Talè, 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 m ap rele w. M ap rele w talè. Sa. Sa ou m tcheke la. Mwen tcheke? Yo pa bon pou mwen menm. Chè nèg. Wate m pa pran anyen. Ou m tcheke. Ou konnen se ou k ka jere. Lè w di konsa yo m tcheke a. Pandan w konnen w pa konnen nan ki pwoblèm nou la tou non. Sa w gen? Depi maten mwen ak miche nou poko janm pran anyen non. Oh, tèt la pa fè manje? Kote sa lafimen pa janm monte lakay la menm. Lafimen pa janm monte lakay la menm. M leve maten an, menm dlo frèt m poko janm. Monchè, tcheke tout moun lan monchè. Lajan sa, bon, nèg sa chak fwa m tcheke se plenyen l ap plenyen. E bon, m ba w garanti frè m, jounen an ka fini menm anyen m pa goute non nèg. Anyen? Menm anyen m di m ka pa goute non. Ah, monchè. Men yo, gade mwen k ap ay dòmi konsa mesye m pa goute anyen. Ou vini nan move lè, depi semèn pase. Yo pa bon mwen menm. Defouye pòch ou pou w jwenn yon ti bagay ban m monchè. Gade sa bon m di w m pa gen anyen nèg, m pa gen anyen non nèg. Ou konnen bò sa m ye, alye ranm si m te gen m pa t ap kache w nèg. M pa t ap kache w nèg. Pa rete non. Ebyen pa gen pwoblèm non nèg. Ke Bondye beni w frè. M ap pale. Ya men. On ti pen, on ti ji pa menm sifi pou mwen, pou nèg la, nèg la pral vin plenyen, vin plenyen, vin plenyen nan tèt ou. Chak jou, oh, se ou li ta pral tcheke. Hein, nèg? W ap manje? Oh, si m ap manje tonton? W ap manje? Wi. Oh, ok. Ok. Ti mizè blòdè, ti pen, Woy! Kote pen an bon?